bon kontan kon move tan. Li pa fasil pou konprann lè m tris m toujou kontan. Men jan w wè m nan, e konsa m ye. Milova cheri. Cheri. Wi. Kijan w santi w? M santi m anfòm. Nenpòt sa w fè se mwen menm k ap parèt lèd. Ok manman la. Kòm etandone mwen wè w, ou s on timoun sou katye a, ou bay blag ou, so e sa k fè m pale avèk patwon an, li pran m pou travay la. Hein, tounen lekòl poukisa? Sa lekòl la bay timoun la? Talè, sèl ou menm manmi gen? Men, kòm si ou menm nou anndan kay la nou pa itil anyen, se gade, banm di w bagay, lè w rantre kot manmi anndan w l ap gade nou l ap kriye, sa pa fè w mal? Pa gen pwoblèm non, bon, m ap fè sa. M ap voye 10 000 dola la. Wi, m ap voye 10 000 dola, wa wè kòman sa w ka fè mwen. Mwen te kòm m te nan recho, mwen m jwenn papa papa m se nan recho l leve tou, mwen menm m pa pran kad recho a paske m pa ka yon recho man. Bon sa tape w, bon sa manyen manm ou. Kisa w pral di manman w? Bòs la peze moun do l penetre w. Bòs la tape w wi. Ou wè l ka pale? Mesye wi, fò n fè biznis sa. Bon, se nou ankò? Talè. Nan ki klas ou te rive menm? Byen wi. Non ok wi wi ok ti sèm nan gen 2 zan mwen menm m gen 3 fwa la valè laj ti sèm nan sa di ke si wap pran 2 wap miltipliyel pa 3 lap bay 6 ok ok map vini wi ok kounya la di li te dim lèm gen 45 ans ki laj ti sèm nan ap gen. Asi la famille. Ou rekonèt li manmi? E sa w t ap pale m nan? Kote w wè fanm sa pral avè w? Kote l pral avè w? Menm pou jeran lakay ou, lakay li li p ap pran w non. Tati, m di lè manmi m ye, poukisa w fè tout bagay sa la? Sa k pase? Bondye gran map fini. Wi wap fini. Wi fòm fini. Tout jan wap fini. Oh Bondye gran. Wi. Bondye gran m konnen tout jan fòm fini. Lè ou la fason bon jan. Tout jan nèt wap fini. Kenbe w. Mezanmi gen lè wap mouri. Oh. Fòm al lopital avèw. Non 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 Bondye mwen lopital. Bondye si ta gon kòb kounya la. Se egzamen tèminal la m tap peye pou m fini a bagay sa. Wi. Yon ti grip pa ka pote panda ale. M di w sa apre Bondye nan syèl la panda se mèt peyi a ok. Pandan semèn nan la m ap gen djòb. Wè w pa t vle sot nan dlo a m te ba w vag. Wè lòt semèn nan lè w wè m ou pral di m patwon m ap di w non pa rele m patwon. Rele m mesye panda paske fò m ba w djòb. Fò m etire w la sou kò w. Kòm m konn sa m ap fè pou ou. Kòm ti kòb ou genyen an menm se pou jere afè egzamen w. Ti wè ti kòb dlo m gen lakay la, a m konnen m te nan rantre nan ti sòl. M fenk touche la, ebyen m ap pran ladan m al lopital avè w paske. Non, pa bezwen enkyete w. Non, non, e pa zanmi m ou ye. Gason m, e mwen k ta pou ap ba ou. M pa gen. E pa zanmi m ou ye, e pa frè m ou ye. M zanmi w. Wè lontan m te di m te konn ap pase. M pa nan bagay. Bon, wè la, depi la mwen fin egzamen pou jodi sa. Pa rann mal pou mal. Wè, sa k te pase, ret pase. Wè aktyèlman la, wè, m konnen w pa gen avè m. Si m ka rele w reponn, pa gen avè m. E Bondye p ap janm kite w gen yon move kè pou ta gen yon pwoblèm avè m. Wè kounya la, m rele mesye Panda. A wi mesye Panda. Si w pa rele m mesye Panda, ou ka rele m frè Panda. Paske kounya la, m se yon frè legliz. E frè m ou ye monchè. Wi. Jezi pwoteje l pou mwen. Ok, bon, ok, bon. Ok. Epi, bon jan. Non, oh, bon jan. M ap rive. Ok. M pa rete non. M pa rete, m ale pase. M pral rive la. 0. M pa ka konprann kòman pou moun w ap fè byen nan vi sa epi lè fini se mal li tounen pou ou. Wi, Bondye te di sa, men. M pa ka konprann. Pou m manke mouri la paske m ap fè byen. M ap retire yon ekip timoun nan lari, yon ekip jèn nan lari, yon ki te ka vòlè, ki te ka fè bouzen. Kounya la son mal li tounen pou mwen. Son mal li tounen pou mwen. Mwen menm, m lave men m nan bagay sa. M pa fè byen ankò. M pa fè byen ankò. Paske, Si m ap fè byen, se lanmò m, se touye yo dèyè touye m. M ap fè byen. Ayisyen, Ayisyen se chyen! Yo pa konn lè moun ap fè byen pou yo. Men moun w ap fè byen pou li a wi, soti pou l mete w kouche. Hein? Ki jan de moun e sa k fè Ayiti p ap janm rive paske kiyè k ap mete nan bouch yo a, men k ap mete manje nan bouch la yo koupe l. M pale twòp. M antre lakay mwen. Ey, madam, madam. Mwen menm, mwen mete bagay sa atè wi, paske m manke mouri la. M manke mouri, mwen menm m pa annafè avèk moun, m ap fè byen ankò. M pa fè byen pou moun ankò. Men nou pa konn kisa m ap di w pa ka pale konsa. M ap tande w wi demwazèl. Ou pa byen enkyete w, ok? Ou pa byen enkyete w. M pa nan ok, m ale. Sa pral kondi w di m non. Non, ou pa byen enkyete w. Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! M ale. M ale, m ale, m ale. Ou pa byen enkyete w. Ok, ok, ok. Ooh Bondye, kisa m fè m ap peye la ankò? Men m fon mal. Mwen pran grip sa pou m pran grip sa. Se pa nenpòt grip non. Se pa nenpòt grip. Men pou sa w fè pou mwen, kote w sòti avè m, pou kwayans m gen nan ou, panse negatif pa nan tèt mwen menm. Ban m ale, ban m ale, ban m ale. Mèsi wi madam, paske ou kanpe tande m. Ah wi, mèsi pou travay la ou te ban mwen an. M kontan anpil e sa fè m plezi anpil paske gras a travay sa a ki fè manmi m la toujou. Si se sa, manmi m t ap gentan mouri paske bagay yo vrèman di pou mwen. Mèsi anpil. M pa wè kijan m te ka remèsye w pou travay la ou ban mwen an. Malgre ou gentan voye m anlè, m konprann ou. Se pa fòt mwen tou, men dezole. Ou gen larekonesans, gen moun ki pa gen larekonesans. Sa fè m plezi tou. Men ban m di w, kòman w pran lari sa la menm? Se pa konsa m te anvi pran lari an. Men jan bagay yo ye mwen an, m oblije sòti konsa. Mwen gen yon gran sè m ki tèlman ap ban m pwoblèm akoz de travay sa mwen jwenn nan. Yo ap trete m avèk vye mo akoz de travay lan. Pandansetan, yo la kòm pi gran, yo pa ka itil mwen anyen. Manmi kouche atè a, li malad, li pa ka itil tèt li anyen. Yo di m pakèt bagay, o m pa t sipoze al nan travay sa, se timoun mwen ye. Vrèman, ou konnen se timoun mwen ye. Men vi a vrèman di pou mwen. M konprann tout sa w di a ma chérie. W ap jwenn sa nan vi a. Ou wè moun ki pa ka ede w, Nan pwen lè yo kritike w konsa. Si yo te ka ba ou, yo pa t ap kritike w. Kòm etandone ou di gon grand sè w k ap ba w pwoblèm pou travay la, ou menm tou ou sipoze pote yon, kòman m ka di sa? Fòk ou pote yon chanjman nan vi w. Fòk ou kapab montre sa yo di a se pa sa l ye. Imajine w, gade kòman w ap mache nan lari a, yon bout pantalon sou ou. Ki jan w panse yo pral pran w? Si yon moun, yon moun w ap sèvi rankontre w, li wè w konsa, l ap panse se de djòb w ap fè. W ap fè youn maten, youn aprèmidi. Ban m di w ti cheri, tande m byen, m pi gran pase w. Wè lè w nan travay sa yo, m konnen l pa bon. Wè lè w nan travay sa yo, ou pa sipoze kòmsi tande sa moun yo ap di a. Ou konn poukisa w vini. Ou vini paske manman w malad. Ou vini paske w bezwen. Ou sipoze jere tèt ou. Ou konnen w vin travay, ou vin travay alè, ou tounen lakay ou alè, ou pa gen de travay pou fè. Ou sipoze konpòte w byen nan sosyete a. Se jan w parèt devan moun nan e konsa l resevwa w. Lè w mete bout pantalon sa yo, y ap pran w pou ti bouzen. Y ap pran w pou sa w pa ye. Paske ou pa ti bouzen. Si w te ti bouzen, m panse se sou twotwa la w t ap ye. E pa chache w t ap chache travay, e pa vre? M konprann sa w di a, e m vrèman apresye tout sa w di pou mwen. Men, malerezman, se pa konsa m ta vle ye. Se pa konsa manmi te trase plan an pou nou. Se konsa lavi pote ba nou, nou resevwa l konsa. Pa kont, m gen yon kouzin mwen ankò. Yo kanpe la nan kò m ap plede ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Men yo pa vle chache anyen pou ban m fè pou m ka ede manmi atè a. Humm ok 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 m wè kiyès wi. Monchè li te vin fon derespektan avè m. M pap baw manti jou a m te gen bèl kòb nan pòch mwen. M te bèl. E sak fè m pat soufle tel m efase l devan m nan. M wè l ap pale menm pale l pa ka pale. Li lèd pase kaw. Genlè e mache l ap mache mande. Kounya la wè tout sa w wè k ap kritike w yo, pote yon leson pou yo. Ok? So travay avèk respè w epi fè ti kòb ou mete antre nan sòl. Okipe manman w epi demen si Dye ve, si w ka fè yon lòt pi gwo bagay w ap fè l. Mèsi anpil pou konsèy yo. Epi chanje abiman w. M ap fè sa. Priye tande cheri. Dakò, mèsi pou konsèy yo. Dakò cheri. Dakò, yon lòt fwa. Yeah. Li pwouve m ke l s on timoun ki gen konviksyon. Wè tout sa l ap fè a la pou manman l. Manman wi. E si w wè l pran tèt li, Bondye ap kondwi l e Bondye ap fè l reyisi nan lavi l. Paske, lè yon moun ap redi pou manman w, paske manman s poto mitan. Ooh. Antouka. De? Si pa t mwen menm sèvis, m t ap echwe. Gade, ti machin m lave pou nèg la, m di l, m bezwen al konpoze l, ban m kòb egzamen an. Kounye a pou m ta fè l wont, pou m pa ta pase a pou kè l kontan. Lavi, lavi sa. Grip ou pa, fò m fini. Shit, bagay sa e pran m ankò mesye. Bondye sa m fè m ap peye mezanmi. M pa joure moun, m pa derespekte moun. Si gen 3 moun sou tè sa ki gen respè pou moun, m se, menm ke m pa nimewo 1, m se dènye a. Yon lestomak ap boulvèse m, yon tèt vire, m pa ansent m gen tèt vire. Antoulèka, se pa pou yon byen tèt vire sa la, se pou yon mal. Non, m pa ka ansent, m pa gen mennaj. Non, bon gason, m pa ka ansent. Non, mezanmi, m pa ka ansent. wòch la, woule wòch la. Woule wòch la pou yo wè w. Woule wòch. Woule wòch la. Woule wòch la pou yo wè w, pou mechan yo ka konnen. Se ou menm ki konn delivre. Kase kòd mwen, kase kòd mwen. Kase kòd mwen pou yo wè m. Ok, m gentan fin prepare egzamen an la. M byen fè revizyon an la kounya la. Hehe, men li. Ok. M gentan fin prepare tout egzamen an la. Revizyon fin fèt. Kounya la, direktè a pase anwo m ap kenbe l. Li pase anba m ap kenbe l. E si l ta kenbe nan mitan menm, sa se kote pa m nan. Alèz. Ok, ok, mwen dènye solisyon sa pou m fè pou m ka fini nèt. Bonswa. Oh, bonswa. Bonswa, Etoniba. Non. Bonswa w di m nan ou gentan deranje m. Padon pou sa. Ki pwoblèm ou genyen? Ou poko jwenn moun nan toujou? Non. Daprè tout demach ke m fè, swadizan moun sa w di m nan, yo pa konn li. E m te ka ede w vre, men ou te pwopoze m sa nan move lè. Alò aktyèlman la, se yon sèl bagay ki enpòtan pou mwen. Se egzamen m ap fè, egzamen final la, paske se li m ap prepare. Ok? Pou sa? Wi, konsa menm wi chouchou. Ankò m di w sa ankò, ou deranje m. Ou vrèman deranje m. Paske se yon tan w fè m pèdi la. Si m fè inèdtan pa la, m fè inèdtan pèdi nan sa m ap fè a. Men poukisa w pa ka konprann mwen tou? Poukisa w pa ka Kyèt, mesye! Konprann kisa ankò demwazèl? Ok. Mèsi kanmenm. Ah, gen pwoblèm nan kò m wi. Oh, eskize ankò. Woy! Ou menm ankò! Poukisa tout bagay sa yo? Kyèt, mesye! Ok, nou pa nan diskisyon, dakò? Oh, m pa janm nan diskisyon avè w non cheri. Non, jan w ap pale kòmsi diskisyon. Cheri pale vit paske w deranje m. Pale vit. Pale fò konsa, ou fè tout pawòl nan tèt mwen yo vole. Ou fè m pa ka jwenn bagay pou m di w ankò. Jis di l ou fini. M bezwen moun ki pou jis akonpanye m. Men ni. Ey kanpe la. Kanpe la. Depi lè w te kwaze m nan ou te kòmanse ap di m a nou beni isi a, e lè w te vle rive. M pa wè sa s on pwoblèm. Gade m byen pou w wè si e pandri m ye. Si m ka kenbe tout sèso cheri. Men poukisa tout bagay sa yo? M pa wè pou ki rezon. Paske m di w m bezwen moun akonpanye m nan. M deja pa santi mi deja. M ap krache, petèt e gwòs m gwòs. Èske w, men li, men li. Èske w wè m ka dijere de bagay kounya? Talè, m ap di w, tèt ou pa la, ou sot nan klere a dlo, kòman w gwòs la? Bagay serye. Tout bagay chanje. Ane 2000 li ye. Padon, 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 padon. Se timoun 2000 mwen ye. Tout bagay ka fèt. Antoulèka cheri ou deranje m, ou mèt ale. Bonjou, apre sa. Ou pap janm pran nimewo a? Non, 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 non. Aktyèlman, m ap prepare egzamen m. Lè m fin prepare egzamen m, kòm se monte w ap monte, desann w ap desann la, ou ka jwenn m nan menm andwa sa a. Lè m pa prepare egzamen m. Nou ka pa jwenn lòt chans ankò. Pa n ap janm Wi alo bonswa mesye Ra. Mwen anfòm wi e ou menm? A ou konnen nap kenbe. Men wi tout bagay anfòm, m pat oke tou non, se sak fè ke ou pat nou pat tande m. Non, sa e nan ou menm. M pa two enterese. Aktyèlman la, sa ki priyorite pou mwen la, se reyisi egzamen m nan. Anyen pa enpòtan pou mwen la. Ebyen travay pou sa, pou ka reyisi. Wi, gras a Dye. Se sa k fè nou pa t tande m. Okontrè, se nan biznis lan m pral desann kote nou la wi. Serye, nou pa la? So, si w di nou ki fè Milova pa la tou? An ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, ebyen dakò, amize nou byen. Yeah, m a vin kote nou nan, lè nou la n a fè m konnen alò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou m pa fè m ri, dakò. Yeah. Oh. Pwoblèm. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ebyen ok, m ale. Non. Pi devan, ou gen pou di m mèsi. Mèsi pou sa. Pase move jou, ou mèt ale. Si w kwaze swadizan mesye la, w a salye l pou mwen, tande. Chèf Doudou sa, lari a danje. Ou gen danje nan lari an. Ok. Oh. m ap prepare egzamen m, o l bezwen yon moun, li bezwen yon moun pou l fè vi l. Mwen menm, se yon vi m ap chèche, li menm l ap chèche vi. De moun k ap chèche pa ka met tèt yo ansanm non. E m di l sa. Sa k priyorite pou mwen la se egzamen an. M te ka pran l vre, men gen moun ki pa konprann. Pran l la. M p ap leve lou, m p ap leve lejè. Ak sa m pral okipe l? Hey hey! Woy! E la pou m ta wè w. Dat m ap chache w. Pa gen w ap chache m nan. Cheri, lanmou m gen pou ou an, je veux que tu me réponds. Sa ke m di, tu me réponds, mete le conditionnel du verbe être. M poko gen tan pou bagay sa yo. Poukisa w gen tan? Ou wè fè m kanmenm. Men, mezanmi, men dat m ap koze avè w cheri. Je t'avais parlé comme un gens qui parlait du, du, eh, du. W ap fè m ri kounya. Eh, du, eh. Ban m di w, e. E pa fransè m pa pale non. Tande m non. Wi. Mwen, m poko gen tan pou bagay sa yo. E anplis, si m t ap chwazi yon moun, e pa ou l t ap ye. Ebyen, pa m li t ap ye. M di w pou renmen avè m, ou di m se pa mwen li t ap. M pa pran w, m ap pran papa w. Ay, ay, ay. Kiyès ki fè w? E pa papa w? Papa m ki fè m. Jezi! Letènèl dèzame. Se nan sa n ap pran kòm pyèj wi lè nou panse nou bèl konsa. N ap chache moun ki tou genyen. Nou pa vle, nou pa vle konstwi avèk yon ti malere. M fè yon chwa deja. Donk, m panse menm lè m t ap fè yon chwa, menm lè m t ap twonpe mennaj mwen, e pa avè w l t ap ye. Oh! M pa mande w pou twonpe mennaj ou non. M just di w fè w renmen avè m cheri. Renmen avè m ap koze avè w. E tout pawòl yo. E tout pawòl w ap plede di yo. Kòmsi sa m di a ou pa tande l, mwen fè yon chwa deja. M pa. Woy. M pa gen manman, m pa gen papa, yo mouri. E mwen pi gran nan fanmi an. M gen ti sè, m gen ti frè. Kounye a l pran l la, l pral pase mizè, l pral di lavi a si l te konnen. E sa fè m di l, pi devan li ka remèsye m nan, m ap prepare egzamen m pou m ka gen yon lòt avni. Al pran l la, se avni m m ap gache. Kòmsi e tande w pa tande? Epi tou, kote jounal m te ba w ekri a, nan konbyen paj ou ye la kounye a? Sou moun! Yo di e jounalis mwen ye, e le nouvelis mwen ye tou. E pa jounal ou t ap ekri? E pa koze w te bezwen koze? M pa konprann ou. A ti bouda tòde w la, a ti bouda lann panye w la, kounye a la, ti bouda tankou donbòy malere. Bouda m mèt tòde m p ap pran w. Ebyen mwen m pa bezwen w tou non mwen menm. Epi w t ap koze. Bondye fè tèt mwen te plase sou zepòl mwen. Ou gen tèt la? Wi m gen tèt. Ou gen zepòl la? Mwen genyen. Gade mwen menm se paske m bezwen yon moun, yon jeran, yon bòn pou okipe m. M t ap chache. Ki mize k frekan? Kiyès ki bòn nan? Pa ou menm. Ou wè m sanble a yon bòn? Ou plis. Ou k sanble a jeran ou pa wè w? Ey fout frekan! Ey fout frekan! Lakay mwen, lakay mwen, tout moun gade m lakay mwen, tankou moun de byen, tankou un jan ki travayè. Ou sou moun. Moun lakay ou k pou ta gade w kòm moun de byen. Ebyen se moun lakay ou, yo di w konsa, yo di w konsa, les gens comme moi, c'est dans ta maison qu'ils pourraient le prendre, ta capacité. Ban m di w yon ti bagay, si moun lakay ou gade w tankou moun, mwen menm ou pa moun pou mwen, ok? Men fweng! Epi lè w wè m nan lari, sispann, sispann. Pou bouda w tande wa ta di to chè. M pran kou wi. A yon kalèt jimo. Kalèt la vire pach. M pa t atann non. M t ap gentan remèt li. Èske w wè vi a? Ebyen ok. Ou manyen joli kè. Malè avèti, pa tiye kokobe. Men se si kokobe a pa rebèl. M ap renmen avè l kanmenm o non de Jezi glwa a Dye. E je m ki nan gèt ki fè l pa vle renmen avè m. M gen youn nan nò youn nan sid. Je m pa bon. Bondye ap fè m pou Bondye rete konsa l pa trase plan m, l annik tou kreye m konsa. Bondye kreye m tou swit. Li fè m tou lèd, tou endifòm. Men men bouda l tou lè w gade bouda l wa ta di vye rad sal kay tòg yo fin lave epi yo tann sou li ki tòde nan solèy cho. Hein? M ap jwenn avè l. Je joue avec eux. Bagay men, mwen pran kontwòl game nan la patnè. Sa panse m fè chan la. Frè m sa k gen la? Oh, pa antre sou mwen konsa non atis. Men eskize m, mande w padon wi. Frè m gon misyon pou w la wi baz. Bon la m gen 2 nèg la. Pale cho frè. Ok. Banm banm pale pi byen. Mwen gen 2 nèg la sa nèg yo dwe m, yo pa janm vle ban m kòb la. Bon la, m gen misyon, m lage misyon an nan men w. Al frape nèg yo pou mwen. Sa w vle m fè? A pou yo peye m. Peye yo oubyen fè tèt nèg yo? Ah, se si w fè tèt yo kounya m pèdi kòb la nèt. Fò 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 yo peye m tou wi. Ah, si w ap tire w jwenn kòb sou yo, baton. La m ap ba w kòb pou w. Mwen pa vle. Sa m. W ap montre m nèg yo epi ban m kote nèg yo baze epi baton. De nèg cheve cheve tou lè trese. M ap bay plis enfòmasyon pou ou. Pa chalè. Konte sou ou papa. Men lage non men nou bay menm cheri la pa kaka pa kola. Yo, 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 yo! Vin jwenn mwen frè. Chak jou m jwi lavi m nan bon tan kon move tan. Li pa fasil pou konprann lè m tris m toujou kontan. Men jan w wè m nan e konsa m ye. Pwoblèm nan e pa nan mwen l ye. M ap viv, pa konn pou ou menm men m ap viv. M ap tris, pa konn pou ou menm men m ap tris.